Biwo sa a, si w kapab gade, se yon gran biwo ke l ye. E nou gen kapasite la, nou gen 2 pòs de resepsyon. Lè w gen 2 pòs de resepsyon, lojikman an 8 è, an 8 è de travay, ou gen posiblite pou fè ant 100 a 120 pa pòs. Sa vle di se yon biwo ki gen kapasite pou resevwa ant 200 a 240 moun pa jou. E se yon gran biwo ke li ye, akonpanye lojistik, administrasyon, pou tout aktivite sa yo, se yon biwo k ap lojikman kapab gen ant 15 a 20 anplwaye. Bon, jodi a, nou kapab, nou nan yon sitiyasyon, nou pa kapab di egzakteman konbyen tan moun nan ka jwenn paspò a. Menm si nou menm nou ta fè paspò a, nou ta pwodui paspò a, men mwayen lojistik jodi a li ekstrèmman konplike, kòmsi fè paspò a rive o bon pò, pa egzanp, ou fè yon paspò Tigwav, se Tigwav pou m retounen paspò a pou ou, men se tout yon peripesi pou n fè paspò sa a rive Tigwav. E jodi a nou gen yon kapasite de pwodiksyon ke nou gen, nou gen 4 machin, 4 enprimant, men trè pwochènman ke nou pral pase a 10 enprimant, nou pral gen yon kapasite de 4 a 5 mil pwodiksyon pa jou. Nou pral ranfòse kapasite de pwodiksyon nou. Pwoblèm pwodiksyon paspò a se yon pwoblèm trè pwochènman n ap rezoud definitivman. Men kounye a, jwenn lojistik pou paspò yo rive a bon pò la, li pa depann de nou sèlman, li depann de tout chèn nan sikwi. E bon wi, mizè moun Tigwav rezoud paske yo gon biwo jodi a ki la pou ba yo tout sèvis yo. E jan m te di w lan, se pa paske m se moun Tigwav ki fè biwo a ouvri Tigwav. Biwo yo ouvri an fonksyon de etid ke nou fè de popilasyon ki genyen nan komin yo. Pa egzanp, trè pwochènman, nou pral ouvri Okoto. Okoto se yon komin pli estratejik paske li tout kot la, l ap desèvi tout kot la. Se yon komin, lè biwo sa a pral desèvi omwen 6 a 7 komin. Pa egzanp, nou pwojte pou nou ouvri Lenbe. Lenbe li estratejik, l ap desèvi omwen 6 a 7 komin tou. L ap Obòy, Plezans, Fò Mago, tout sa yo, se kalkil sa yo nou fè lè n ap ouvri yon biwo. Nou mete biwo a pwoksimite de popilasyon an pou tout komin yo, pou tout moun gen posiblite pou yo vin fè paspò yo. Paske yon moun ki Fò Mago, li pa bezwen antre Okap pou l al fè yon paspò. L ap tou fè l Lenbe. Yon moun ki Plezans pa bezwen antre Okap, l ap tou fè l Lenbe. Tout se kalkil sa yo nou fè lè n ap ouvri yon biwo, jeneralman. E si nou te gen kapasite, si nou te gen mwayen ekonomik, nou t ap ouvri biwo nan chak komin yo. Men pandan ke nou poko gen mwayen sa a, nou ouvri biwo yo e nou fè kalkil sa, nou fè etid sa a pou nou ouvri biwo yo de fason pou tout moun ka jwenn sèvis. Etid sa a, se, nou te pale dènye fwa nou pale, nou te di ke kesyon paspò nan dyaspora a se yon pwoblèm ke nou rezoud prèske a 80, 90 pousan. Paske jodi a nou pa gen backlog, nou pa gen dosye an soufrans. Dosye ke y ap trete jodi a, se de dosye ke nou resevwa mwa sa yo k ap trete. Nou pa gen backlog, nou pa gen okenn dosye. Lè mwen te pran pòs la, an novanm 2024, nou te gen 45 mil dosye an soufrans. E jodi a, de fevriye a jodi a, nou average 70 a 80 mil paspò ke nou livre nan tout konsila yo. Sètadi nou pa gen backlog, nou pa gen dosye an soufrans ankò. Bon, se yon trè bèl kesyon. Mwen, m pa rele l yon batay paske se pa kay prive m ke m fè, se yon biwo leta ke m pote, se yon sèvis piblik ke m pote. M pa vrèman wè l se yon batay paske se yon kesyon de jeu d'intérêt. E il paraît que espas la te yon pwopriyete prive, e men genlè Teleco te achte l nan men yon moun. Bon, se sa ke m konprann. Mwen menm, se sa, desizyon sa yo pa sòti de mwen ditou, paske mwen menm mwen fè ce que de droit. Mwen solisite de majistra a yon espas pou m ouvri yon biwo imigrasyon. Lameri ban mwen yon espas pou m ouvri yon biwo. Sètadi tout sa ki gen pou wè avèk administrasyon, avèk swivi, se lameri ki fè yo. Li pa depann de mwen ditou. Men se kòmsi, si m te ka lwe yon espas pou m ouvri yon biwo, m t ap fè l. Men si m pa gen, si direksyon an pa gen kapasite pou l ban yon espas, m ka solisite de lameri yon espas pou mwen ouvri yon biwo. Se sèvis m ap pot bay popilasyon an. Mwen, m pa wè sa se te yon goumen ke l te ye. M panse ke kesyon denterè te ka fè gen kèk moun ki te fè yon lòt chemen, men ki p ap sèvi anyen, paske ke l'on veuille ou non, biwo a li rete pou Tigwav, demen m p ap la ankò, biwo a ap rete pou Tigwav, pou menm moun ki t ap fè demach pou kanpe l yo, l ap rete pou yo tou. E si teren an se yon pwopriyete prive ke l ye, amyableman, n ap jwenn yon antant, n ap peye espas la pou nou ka ebèje nan espas la. Paske lesansyèl se mete biwo a pou moun yo jwenn sèvis. Travay sou Kokoto, Ansavo, Lenbe, Ansapit, Lagonav, Grande Rivière du Nord, se nou gen se tout biwo sa yo ke trè pwochènman n ap gen pou nou. Bon, lefètke Leta fikse yon pri, li di men konbyen kòb tenb lan vann, men konbyen kòb frè administratif lan ye. Si ou chwazi peye yon lòt kòb, ni ou menm ou fè koripsyon, ni moun ou peye l la fè koripsyon tou. Ou konn sa? Ou konnen ke lè ou peye yon kòb anplis, ke ou konnen Leta fikse yon pri, e pa sèl moun ou peye l la ki fè koripsyon, ou menm tou fè koripsyon. Mwen, m pa ka tranche sou yon bagay k ap fèt anba tab. M pa ka tranche sou li, li pa administratif. Men sa ke m ka di w, si w gen yon anplwaye ke w konnen ki te touche kòb sa nan men w, gen plizyè kanal pou pote plent pou li. Mèsi. Vwala. Mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi.